Bonjou, bonswa a tout moun. Jodi a m vin moutre nou yon lekòl ki sou nèt la, nou ka enskri timoun nou nan lekòl sa gratis. Nenpòt kote w ye nan planèt la, nan lemonn, ou ka enskri timoun ou gratis. Se sa, w ap bezwen entènèt, w ap bezwen tablèt, telefòn ou konpitè pou timoun nan ka koumanse enskri. So, premyeman, ou pral sou www.khanacademy.com epi pou rejistre timoun nan. Nan lekòl sa, se yon lekòl anglè. So, si w bezwen pran timoun, si w bezwen timoun nan pran de lang, pandan l ap aprann fransè ou kreyòl, li ka aprann anglè a tou. E sinon tou, ou konn lekòl fè konbyen tan l fèmen ann Ayiti, ou ka enskri timoun ou, epi w ap ba l leson pandan lekòl fèmen an, pou l ka toujou nan nivo li. So, lè w access la, w ap antre nan premye paj la, epi w ap klik Start Here. Ok, so nan premye paj la, se konsa l ye, ou wè, si w desann, ou gade tout enfòmasyon jeneral yo la. Ok, men ni. So, si w klik on Start Here, epi l ap voye nan dezyèm paj la, kote ou ka enskri kòm yon learner, ou ka enskri kòm yon teacher, ou yon district, si w yon pwofesè, teacher, district, ou sinon paran. Si w bezwen enskri kòm yon elèv, w ap klik learner, men fò w gen 13 an ou plis pou w enskri pou kont ou. Apre sa, w ap enskri kòm yon paran. So, si w ap enskri kòm paran, w ap klik, osinon w ap klik nan paran. So, anvan m fè paran, m ap montre w learner a. So, klike nan learner pou elèv la, epi l ap mennen w nan paj sa a. Nan paj sa a, l ap mande w dat de nesans ou. So, w ap mete dat de nesans ou. So, m ap eseye fè l pou ou, pou w ka swiv. M ap jis chwazi yon dat. Ok. W ap wè la. Wi, kounye a m fill sa. La ou ka enskri avèk kont Google ou, kont Facebook ou, kont Apple ou. E sinon avèk email ou. Mwen m gen yon lòt kont, mwen m gentan, m te enskri avèk email mwen. M enskri a email mwen. So, m ap montre w kijan pou enskri avèk email ou tou, oubyen ou ka enskri a lòt bagay yo. So, klik nan email ou, l ap mande w pou antre email ou. So, mete email ou, l ap mande w pou mete non, premye non, siyati ou. Epi, lè w fin mete l, l ap kreye password. Password la. Alright, so password la, fò l gen 8 karaktè, fò l genyen alfabè, nimewo, epi yon senbòl. Ou ka pou enskri. Alright, so kounye a m ap montre w kijan pou enskri kòm paran. So w ap klik an paran. Epi w ap enskri a email ou, ou Gmail ou Google tou, Facebook account ou. So, lè w klik paran, li pral mennen w nan paj sa, but l ap mande w enfòmasyon pa w. So, w ap mete email ou. Lè w fin mete email ou, w ap mete non ou. Mwen, m ap tape non m. Ok, so lè w fin tape non, li pral mande password ou. Password ou fò l gen 8 karaktè, ki melanje avèk alfabè, nimewo, epi yon senbòl. Senbòl la gen dwa pwen, dyaz, any, nenpòt senbòl ou vle. Mwen, m ap mete password mwen la. Ok, so lè w fin mete password ou, w ap klik sign up. Ok, kounye a lè w fin sign up, l ap voye w nan yon lòt paj. Ok, so nan paj sa, li mande w, ok, li di w welcome, li di w byenveni, epi ou gen dwa li tout enfòmasyon sa yo ki nan paj la, ou ka gade yo, epi lè w fin gade l, w ap klik on add a child, epi l ap voye w nan paj sa, ok, w ap mete dat de nesans timoun nan. La, m ap chwazi yon dat de nesans, chwazi dat de, mete dat de nesans pitit ou. Ok, mete ane a. Epi, apre sa, ou pral mete username timoun nan. W al di child username. W ap mete password, ane lekòl, e gender. So, se sa w ap bezwen pou enskri timoun nan pou kont ou kòm paran. Alright, pa bliye rete branche pou dezyèm pati a. Sa e premye pati a. Mèsi. Pataje videyo a, voye l ba yon fanmi, zanmi, ou konnen enfòmasyon sa ka itil li. Mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil.